Kiyès ki Ti Claudia, Big Fa? On gran Leya, on gran Leya, on gran Leya anba a. Ti Claudia se plat, ansyen moun. Ti Claudia t ap pase kapòt. Ansyen moun, ansyen moun, ansyen moun. Ti Claudia se te yon moun ki t konn ap pase kapòt toutan Bali la. Toutan nan ane 98. Ti Claudia ansyen moun non. Ansyen krèk koko baz la. Ansyen moun. Ti Claudia pi ansyen toujou. Ansyen krèk koko baz la. Eliasim fè l pa ka monte nan live la non mesye. 98 mesye te ye. Eliasim la e menm. Eliasim. Bon m pase li pou mwen si misye nòmal. Eliasim ou la? Epizòd. Wi, m la, m la. Epizòd, epizòd, one love. OG, OG. Sa k gen la mesye? OG. Mesye, Track la rèd, track la rèd wi. W ap tande m? Anpil respè epizòd, anpil respè. Fò al tande pwojè a wi menn. Eliasim, Eliasim epizòd nan kay la wi. Fò tande pwojè a rèd, operasyon sabotaj man. Eliasim. Nèg yo m ale, m ale. Zo. Ok Zo, ok Zo, al repoze w. One love, one love, mesye. One love frè pa m, one love, one love. One love. One love. Yeah. Rap Infini nan zòn nan fredi. Rap Infini, Rap Infini show. Rap Infini show. Epizòd sa k ap fèt epizòd. Nou la Eliasim nou la n poze papa kòman nèg ye? Nou anfòm men nou la men nou la nap savoure album EP misye an men ki vrèman enteresan. Nap enjoy bay. Eske ou pap santi m panse Bifa fò ta metel si w ta metel mwen menm map achte youn. Kisa? Fè yon unlimited hoodie, yon limited hoodie avèk poster k dèyè do l lan. This right here? Yes sir. Alright. Yeah, yon limited hoodie, m pa bezwen konnen kouman w ap fè, se 30, se 40, se 50, se 100, yon limited. Non, 100 ap twòp monchè. M ap achte l, tout sa m ap achte l. Unlimited, unlimited, 100 twòp monchè, yon 40 monchè. Yeah, pou fè l, fè li. Alright. Eben, m ap bay fon 40 epizòd, m pa may non. Wi, w ap pran wi. Eben, ok. M gade ou gentan gen plizyè kòstòmè la. W ap ret 39, w ap ret 39. M ap gentan pran youn. Non, Freddy ap pran 2. Ap pran lòt. Yes, sir. Epizòd ap pran, ap rete 37, wi. Big pa, big pa, m gen youn. Ou gen youn tou, eben, ah wè, eben, biznis la tou, eben. 36. M ap pran youn, m ap pran youn. Big Fa, Big Fa, Big Fa, Big Fa, piga w pran feeling w al fè yon pakèt non papa, unlimited pou l ye frè m. Ah, men menm ou konnen nèg reyèl ou menm ye, epi ti blan chat m ye, on vivan m ye. Blanchard, oh, gade yon misye vin site non la mesye, Blanchard wi. Ou konnen nèg blan chat la m ye. Yo, mwen Blanchard, mwen Blanchard, Yo, Ki Blanchard? Blanchard basketball? Blanchard basketball monchè, Blanchard. Mwen misye New York, men gwosè vant blan an papa. Ah. Men depi Ayiti vant lan te pran wi. Blan te pran m pou m travay nan HBAC kòm medsen pou li. Wi nan HBAC. Li pa peye w? E te gon ti chat tou, ti chat te nan li menm. Monchè, misye te peye m, men sa l te di m l ap ban mwen an, se pa sa. Te gon lòt aksyonè ankò. Te gon lòt aksyonè ankò, papa. Big up Ti Pine. On lòt aksyonè ki te rele Ti Chat, li menm, li te taba. Ti Chat. Yo, pandan Chanpyona taba, misye ki te konn fè yo. Yo, pandan n ap enjoy pwojè Big Fa, n ap onore Big Fa. Menm jan n toujou fè l pou tout veteran yo, nou p ap bouke di Epizòd mèsi menn pou tout bèl melodi li envante nan biznis sa. Tout bèl melodi ki toujou egziste menn, ki toujou rete vivan, ki toujou fè rap kreyòl tou rete egziste nan zòrèy, nan zye e jenerasyon sa a menn. So, bat bravo pou sa Fredi. Bat bravo pou sa. Ou konprann? Mèsi, mèsi. Mèsi pou enspirasyon, mèsi. E sèl sa nou ka di w bro, pou pwouve ke ou travay menn, ou travay pou mouvman sa a menn. Mèsi pou melodi yo menn. Yes sir. Mèsi anpil. Yeah man. Yes sir. Respè man, respè. Mesye, avan m ale, avan m ale, remèsiman m espesyal, se premyè fwa m pral fè sa la, remèsiman m espesyal se pou nèg, se pou Eliasim. Eliasim fè yon bagay pou mwen li p ap janm rann kont, petèt Eliasim ka bliye m. Ban m bay kamera. Eliasim, premyèman m ap di w konsa ke. Oh, Big Bro, sa k gen la? Tout foto yo nan men m, tout foto yo nan men m. Big Fa, ou gon atis ki ekri anba live la. Big Fa. Fè l kado 8 bar. Sa vle di se pa mwen ki kiyès la non. M bezwen di yon bagay mesye, m bezwen di yon bagay. Eliasim fè yon bagay pou mwen. Se yon bagay ke m pap janm bliye paske Eliasim nan premye aktivite pwojè ke m t ap fè, m te nèg, misye te premyèman mache nan tout medya avè m pou n t al fè e pou n t al fè pwomosyon aktivite sa a, se ki pou m te rann omaj avèk Master Dji, ke m te gen yon pwojè ki te rele Rap Expo. Nan Rap Expo a, kote ke m ap vann dje sa a, m rele l dje, Master Dji, e anplis tou, m tou pwofite ekspoze de nèg, de figi anblematik nan rap, nan hip hop ayisyen an ke nou dwe yo anpil respè. E gen anpil toujou wi ke nou pa ta, e nou te tou pwofite okazyon sa a pou n te bay plak donè avèk anpil rapè tankou Dòk Fila, Yakuza, G-Chat, tout lòt nèg yo te la. So, Eliasim, youn nan bagay ke m te apresye lakay li, e m te, e pa apresye non, m te renmen anpil, bagay e foto ekspozisyon l yo, se de foto ki, pou mwen menm, ki te vrèman vle di yon pakèt bagay pou misye, paske se avè yo l te konn toujou fè ekspozisyon bagay sou Master Dji, misye te prete m yo. M ap di w yo toujou la, yo toujou la Eliasim, m pa janm pèdi yo. M pa prete w yo, yo toujou nan men w. Yo pa janm pèdi. So, m remèsye w gran frè, paske Ayisyen toujou ap di m de sa moun fè pou li ki pa bon. Men bon, fòkè li rete defwa. Ou konnen nèg lavil nou ye, nou fòn trip. Kòman? Ou konnen fòn trip. Ou mèt avanse, ou mèt avanse, bèl solèy. Non, non, mwen fini. Mèsi frè m, mèsi gran frè. Respè. Mesye, se kounya w banm biznis lan, m poko konnen. Bèl Solèy se yon bèl pwojè l te ye menn. M te kontan menn baw ankadre w nan pwojè sa yo tou menn pou te fin fè l paske. Te gen anpil nèg tankou Fantom te sipòte m anpil, Peter, James Belle, sitou James a Peter, paske nèg sa yo te sipòte m anpil nan pwojè sa, The Jack, tout lòt nèg yo te sipòte m anpil e se yon pwojè tou ki te koute m anpil, premye edisyon an pa t antre an, oh yon gwo konbatan ankò ki te sipòte m anpil, Pastè Pas. Pastè Pas te tout kote avè m, ankò nou ankouraje nèg sa yo. Enèji, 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 enèji. Enèji, mwen di enèji. Yeah, se de nèg yo te sipòte m e m te depanse yon pakèt kòb lè sa a, men m pa t antre anyen, men m pa t regrèt tou. Donk, e m menm te kriye paske l pa t reyisi, men aprè l ta pral vin yon bagay ke m pa t ka, m pa t ka, m pa t ka menm ka jere tèlman l te vin reyisi. Donk, respè mesye. Bat bravo pou sa. Sa m sot pale an se yon bagay ke m te fè ki te rele Rap Hip Hop Expo, Photo Expo. Rap Expo. Yeah, Rap Expo ke m te fè nan One Blood, One Blood te fè nan Guillaume Manigat, apre sa m te fè youn Sen Mak tou, kote ou vini ou jwenn tout foto ansyen nèg yo, ou wè sa m di w la wi. Detale, sa vle di m tou moute, m tou vini avèk ankadre, avèk sipò yo, foto yo, epi mete yo, ou wè sa m al jis Sen Mak menn, m al jis Sen Mak patnè m al fè bagay sa menn, mete foto si bagay sa moun yo vini te, misye di m yo, Yas m ta renmen fè yon bagay konsa, m di yo, pa gen pwoblèm brother. E nan bagay tou m toujou envòlv ladan l, moun ki vle fè yon bagay, kenbe yo, fè yo, al degaje w, al degaje w. M pral di w yon bagay la, Eliasim gen dwa pa t konnen si se te mwen alepòk. Sou lè m lekòl Defay, mwen m a Reggie, Reggie Black Production. M al kay Eliasim dèyè, dèyè Nelson Mandela. E pas gade. M al dèyè, yeah. Non, monchè, Eliasim fè nou kado yon CD. Eliasim fè nou, Eliasim fè nou kado yon CD. Yeah. Tande, tout sa w ap di. Yo m di w yon bagay. E mwen ki te konn al tcheke Big Fa lakay li chak aprè midi wi. Chak aprè midi m al pran Big Fa lakay li. Lè sa ti sè l la m di, kote Big Fa? Yo konn di, Big Fa pa la non. Lè sa m fèk sot lòt bò. Lè sa m te fèk vini an 2008. Non monchè, m potko pati lè sa monchè. Ou bliye yon lè m te pati te vin chache m tou lè sa w t ap choute videyo a, yon videyo w t ap choute lakay ou a. Oh yeah yeah, aprè sa, m ap pale w lè sa ou potko vwayaje lè sa, lè sa ou te pi piti lè sa. Epizòd gen moun ki mande kamera nan men w papa. M pran Big Fa epi kounye a n ap mache nou tout maglonbraz n ap moute desann chak wikenn n ap moute desann n ap. Loco Miami, Yakuza pase plizyè fwa nan live la. Ale nan epizòd, frape non. Men epizòd wi moun yo, men epizòd. Aktyèlman la mesye. Nou t ale lakay ou. Nou t ale lakay ou epi misye ban nou yon CD. Yon CD enstrimantal ki te gen, yon CD, se lè sa, m potko nan fè beat non papa. Ba lontan. M kwè te 2000, 2000 oubyen 2001. Lè sa n al dèyè yon CD nan men w ki te gen instrumental, ki te gen bagay Ready or Not, yon pakèt instrumental. Epi nou te fè mizik sou. Yeah, beat pèpè. Lè sa ou fon ti, ou te fè nou kado yon CD. M pa kwè w ap sonje bagay sa. Mwen menm avèk Reggie, Reggie Black Production. Lè sa m te gon gwoup ki te rele Fusion. Yeah, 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 dèyè Nelson Mandela. E, Alex, Alex, lè m di nèg yo m son veteran nan rap la, m son veteran tout bon vre, PVS m te la, PVS yo kouri kite m pou kò m, tout nèg ap lase yo kouri m pou kò m, menm, se bout patat l ap kouri desann. PVS m te la. Yeah, m te nan PVS sa. M te nan PVS sa. Alèz. Nou fon pwogram, nou fon pwogram bèl, nou fon pwogram byen ta nan jinas. Ti Wes, sa k ap fèt? On pwogram, on pwogram. M te nan PVS. Èske w ap pale de PVS ki te nan Monseyè Giyon oubyen PVS ki te Dèlma? Pwogram rap Dèlma, mouchwa wouj, mouchwa nwa l ap di w. Wouj e nwa, bay wouj e nwa l ap di w. PVS ki te gentan monte. Istwa wouj e nwa Big Fa ap di w. Ke de pwason. M konn istwa sa a wi mesye. Fini banm istwa sa a. Bagay la te fini an ke de pwason. M te la. Dèlma 28. Bon, e, m te la, m te nan Parking Regency tou. Yes. Jimmy yo te la. Pwogram nèg yo te kraze lè yo t al bat ti lè yo t al bat ti Adlè, lè yo te bat ti Adlè devan tele nasyonal la. Yo, m pral moutre w. Bon, defen. Share live la, share live la, pataje live la, share live la, an nou di pataje, defen ti Adlè. Pataje. Eh, epizòd, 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 mwen pou tou m tèlman veteran nan game nan, lè m ap fè sizyèm ka nou, te gon nèg ki rele tou, Pompidou, misye vin bay rapè yo sètifika anndan ka nou. Pompidou ki te konn fè mayo a strap yo. Pompidou, yeah. Majò, majò, majò vin goumen nan bagay moun yo. Pompidou ki te konn fè mayo a strap yo. Misye ap pale de Jean Denis. Jean Denis, wi. Jean Denis, yeah, Pompidou. Hein? Pompidou, yeah. Wi, Jean Denis. Majò mouri, majò mouri sa gon 2 zan yo. Pandan, mesye, poko yon segond. Pandan n ap pale de majò mouri. Pandan n ap pale de Pompidou. Yeah, misye te vin avèk ti bwas kazo. Anba Pompidou la, gon bèl istwa rap kreyòl, wi, mesye. Yeah, ben, premye sponsor rap kreyòl. Nazon, Nazon. Yes. Yeah, lè m te desann anba galri sa, se kote nèg te konn ap freestyle anpil, wi, anba galri. Kòm enfòmasyon, Pompidou nan pwojè entènasyonal k ap jere Fantom la. Pompidou still aktif wi, si nou vle m ka envite l nan live la yon lè, vin ba nou anekdòt yo. Pase misye ki te kontakte m pou m fè piblisite pou festival wi, pou festival Fantom ki t ap fèt Okap lòt jou la. Ou pa rele Jean Denis kounya? Mesye, nou konnen se Pompidou ki konekte m ak rap. Tou nan bagay basketball tou an Ayiti tou men. Nou konnen se Pompidou ki konekte m ak rap kreyòl mesye. Se pa Doc Fila ki konekte m ak rap kreyòl. Pi gwo sponsor rap kreyòl. Pi gwo sponsor rap kreyòl. Bon, tout mayo a strap ki fè video madan Bruno. Gen de bagay n ap sere yo. Kòm yo di se ap fè dokimantè rap kreyòl, m pa ka pale. Gen de bagay n ap sere yo pou BET pa pran poul sou mwen. Gen de bagay n ap sere yo. Wi ti, wi ti pa pran poul sou mwen. Pompidou se te pi gwo sponsor rap kreyòl te genyen. Yep, yep. Toujou. Se sa, tout epòk mayo a vin pi gwo, l vin pi laj, li extra laj, se te Pompidou ki t ap frape. E te Pompidou, Jean Denis ki t ap frape. Tout ti pwogram, tout pwogram k ap fèt nèt, se Pompidou ki te mayo. Mesye Berlus yo, m kwè, m kwè. Yo, lè yon vandredi rive patnè, epi yo di w Asrap ap vin jwe ka an nou, sou teren an nan match asi patnè. Gade, m vin lekòl la tèt mwen cho wi. Konnen rap mwen depi m tou piti. Gade bòt mwen, bòt mwen delase, gwo mayo foutbòl ameriken, kadna son bò. Bon pwogram, bon pwogram ki te fèt ka nou, lè sa Kazèn. Pwogram lè yo te remèt plak kote video Asrap kòman t'allez-vous a te tou fèt la tou. Yeah, yeah. Ti Te gon pwogram ka nou, te gon pwogram ka nou, te gon pwogram ka nou, Kazèn te jwe. Lè sa mesye, yeah, tande non, m te la, mesye, m sot Laplèn, m sot Laplèn ak yon chemizèt. Paske m te gon, m te, m t ap sanble kòb m achte yon mayo Fat Albert ki te kwoke nan Never Give Up la. Fat Fem. Never Give Up, nou konn shop sa kote l te ye? San fil. Yeah. Ah monchè, nèg Pòtoprens. M sot depi lakay mwen yon chemizèt, epi m ale m achte mayo a. M al met mayo a devan pwogram nan. Pou tout nèg wè m ap met mayo a devan pwogram nan. Ak etikèt, a etikèt. A tout etikèt ou. Se te moman crazy, wi. Nèg yo anbouye, nèg yo Monchè, m te la tou, m te la nan Rockfam, Rex Théâtre pou anivèsè yo. Yeah. Yeah, m te nan pwogram sa tou, lè. Ou te nan Nouvelle Lune? Sa Black Fam kraze, kraze Rex la nèg yo ouvri rido, tout nèg chita tou de blan, hoodie sou tèt yo, chita chanpay nan men yo. Yo, m te la tou, m te nan pwogram sa. Pwogram Delma 28, pwogram Delma 28 PBS la, si w ta wè fredi k ap goumen, men. Si w ta wè fredi k ap goumen. Pwogram sa w ap pale an, se pwogram dezyèm anivèsè Rockfam. Rockfam. Yeah, dezyèm anivèsè Rockfam. Rex Théâtre. Rex Théâtre, Arpens. Apre sa pwogram nan ta pral kontinye. Apre sa pwogram nan ta pral kontinye anlè a nan, kòman makèt la rele anlè a? Big Star? Nan Big Star pwogram nan ta pral kontinye kote manke gen batay antre Izili avèk Atafal man. Non monchè, pwogram sa nèg sa nèg sa nèg ap nan pwogram sa, pwogram sa e anivèsè, non e pa pwogram sa. E pa pwogram sa? Non, sa se dezyèm anivèsè Rockfam. Non, pwogram sa. Jou anivèsè Rockfam nan te gon pwogram ki te sou. Ah men Rockfam te konn te Rex Théâtre te gon pwogram anba ponp gazolin nan. Te gon pwogram anba ponp gazolin nan jou swa sa. Nan menm jou swa sa, Koze Kreyòl te gon event tou anndan Koze Kreyòl. Se te yon jou, se te yon, m pa bliye sa, se te yon sware. Yon sware rap kreyòl. Yon sware rap kreyòl crazy menm. Lè sa te gen rap fowòm, lè sa te gen rap fowòm, se te gen sesyon rap fowòm, se te yon pratikman yon vandredi oubyen yon samdi. Tout monte al nan teyat la, m sonje. Egzakteman. Se jou sa Katafal ta pral, se jou sa Katafal ta pral prezante Young Cliff nan Barikad, piblikman. Bon, mwen se toujou. E DJ a lage yon ti mizik non papa. Lage yon bagay non. Oh, lage yon beat, yo. M ap poze epizòd, ou la? Yeah, m la. Ki mizik, ki mizik ou te pwodui, ou te fè beat lan, ou ta renmen jwe? 3 mwa nan penal, 6 mwa nasyonal. 2 zòn federal. 2 zòn federal. 3 mwa nan penal. Yo, mesye, mwen mesye, depi l fè lè sa, m gentan pase tan pou m pran medikaman m deja. Fò m ale, pou m al, pou m al. Ebyen, ok, bro. Yo, yo, men m te kontan la avè nou, men. Epizòd, se yon plezi mwen m la avè nou, men. Paske lontan. Respè, frè m, respè. E gade m konn ap gade pi gran yo kounye a m nan lakou dè gran, men. So, travay mwen, m vle nou fyè paske travay mwen pa travay Big Pa, se travay nou paske nou m te konn ap gade lè fredi, Respekte. lè ase, lè epizòd. Sabotay, sabotaj li ye, sabotay. M al tande pwojè a. Ba, epizòd. Di w lage m wi papa. Epizòd ou poko fè chwa a non. Fè chwa a pou ou. Fè chwa a pou ou. Ou met. Aprè m fini mwen. Yacine, 2 zè ap gentan rive papa. E Daddy Style la wi PS, misye anfòm wi. Ann kouri rapid avèk epizòd paske nou pral 2 zè epi epizòd li menm pa lage patou epizòd. Bon, ban nou istwa dèyè mizik sa non. Bon, mizik sa, son mizik. Pwodiksyon mizik lan, pwodiksyon beat lan. Yeah, m kwaze, Blaze One chante mizik sa pou mwen nenpòt 2 fwa. Men alepòk, m pa t gen, m pa t gen, m pa t gen, kòman m te ka di sa, otonomi vrèman. Paske m t ap travay, m t ap travay nan studio Slam, nou ka sonje, lè m te nan Konbit Records, m te sèlman yon beatmaker. Apre sa, m vin ap travay nan Rap Forum, paske aprè tranbleman, se mwen ki te responsab studio Rap Forum. M vin rekwaze a Blaze One, Blaze One di, Maestro a, fò nou fè mizik la, men. Men misye te chante l pou mwen nan rapcreole.org kot Ots la. E la G-Bobby di, a mizik sa pa ka hit, a mizik sa pa bon bagay bagay. Epi m di misye bon, m di misye bon, men sa na. Yeah. Kounye a la, son mizik, m ak Blaze One ap chante l depi bagay 2009. Nou vin fè beat la an 2010. Paske lè m vin, lè m vin, lè m vin ap travay Rap Forum, se lè sa m vin kòmsi m vin yon ti jan kòmsi granmoun tèt mwen, m vin gen, malgre sa m potko gen laptop mwen non, paske non, m te, pou m te, gen kèk travay pou m fè yo, pou yon patnè m, paske lè w ap travay nan studio alepòk, ou pa ka just fè yon bagay nan studio a, paske mèt studio a fè w ba l kont randi, ou konprann? Epi, m fè beat la nan yon sibèkafe, m fè beat la nan yon sibèkafe. Sa vle di beat 3 mwa Penal la fèt nan sibèkafe. Yep. Paske m pa t gen laptop, m gen FL Studio a sou yon CD. Chak lè m al nan cyber a, tout moun vin navige, mwen menm e beat m vin fè. M enstale afè m, met kas mwen epi m ap fè, m fè beat la. Epi lè m rele misye vin nan Brak Records kounya, yon dimanch. M rele misye, misye di m, a maestro, m ap vin sou ou kounya. Misye pa t konn si beat la la. Epi lè m fè misye tande beat la, misye tou met vwa. Yeah. Misye tou met vwa, lè sa mwen menm Abuja, Jose Saint Jean te la, Jose Saint Jean, m ap big up Imaj Lakay. Jose te la, epi nou tou pran vwa. Paske mizik sa, se yon mizik ki gen anpil, tankou wè vwa misye fè, 3 mwa nan penal, 6 mwa nan penal. E Abuja ki di misye si w fè sa l ap bèl. Epi misye tou met vwa sou mizik la. Premye, premye, yeah. Premye vèsyon k pran lari a pa t mikse. M ba misye l sou yon CD pou l al tande epi Li tou lage l. Mizik la pran lari pou li. Woy! Mizik la pran lari pou li. Epi nou vin, m kwè Jino 7 te fon tweet, paske epòk sa e te Twitter. Anpil nèg te gen Twitter, yeah. Epi yo te sispann woule sa k te soti a, epi nou vin soti, wi, 44 104, epi nou vin soti bon vèsyon an kounya. Men, men, se yon mizik, men, jan m di w la, men, misye, yon mizik nan, misye ap chante l mwen depi 2009, men m potko ka fè anyen. Epi misye di m, monchè, fò w fè yon bagay pou mwen, m di misye, n ap jere sa. Jiskaske men m vin ka fè beat la, epi m fè l, epi nou fè travay yo. Apre sa, nou fè, nèg ap bay bal pou fanm. E lè mizik la sòti, man? Nou fè istwa, nou te fè. Lè mizik la sòti, because mizik la sòti, kounye a la, tout moun, li hit. Sa w panse kounye a ou menm? Oh! Sitou deklarasyon Bon Flo te fè sou mizik la. Oh, m pral ba w blag monchè, lè Bon Flo kwaze, m kwaze ak Bon Flo nan Piwo Records. Bon Flo di m konsa, mizik la e wè m te wè l bèl, e mwen ki te vle fè l wi papa. Misye di epizòd, ou fon kou jeni papa, ou fon kou, bon, yeah, Bon Flo di, ou fon kou jeni, Blaze fon kou jeni. Bon Flo a ransè. Misye di men, misye di se wè mwen mizik la bèl. M di mizik la mwen pou fè l epi m ap dekouraje m pou pa fè mizik la. Monchè lè mizik sa soti men, lè mizik sa hit men, m ka di w men, se te bèl epòk. Bon, ou imajine w premye hit ou men, ou pral konnen sa sa vle di men. Lè yon travay ou te ou chita yon sibèkafe ou fè l, epi ki pran tout yon peyi pou li menm. Ant Bon Flo avèk Blaze One, kiyès ou travay avè Monchè men. Bat bravo pou sa. Oh, m travay ak Blaze One anvan. Ok. M vin kòmanse travay ak Bon Flo se aprè albòm nan. Aprè pale cho, ou bay Bon Flo, ou bay Bon Flo beat sa. Ou bay Bon Flo beat sa. Èske ou menm ki fè beat sa? Yeah, sa se beat mwen. Beat sa pa t pou Bon Flo non. Yeah, e pa beat, e pa pou Bon Flo. Ba nou istwa beat sa. Son beat ki te, ok. Beat sa son beat m te fè pou Gandhi. Pou pwojè Kilè Li Ye a, pou mixtape Gandhi. Li t ap sou pwojè Gandhi, yeah, yeah, ki t ap sou Kilè Li Ye. Beat sa t ap gen Big Jim sou li, Bob Kayou, m pa sonje ki lòt nèg ki t ap sou li. Epi, lè nou rive anba nan Rap Forum, e pa nan Rap Forum non, nan Rap Kreyòl ORG, paske la nou te konn souvan. Epi, Bon Flo di konsa, Bon Flo chante ap, refren an, beat sa pa lòt, e On beat kolangèt. Talè, talè, talè. Wi, son beat trip paske, yeah. Epizòd. Yeah. Ou konn wè lè yo ba w yon kado, ou ouvè kado a, ou ouvè kado a, men ou ouvè kado a avan lè, right? Yeah. Men ou poko dat fèt la. Kounye a yo di w fèmen kado a. Bon, sa n pral fè la kounye a? Nou pral fèmen kado a. Pa pale, m konprann. Vandredi, n ap tann nou. Vandredi, n ap tann nou. N ap tann nou. Aben, m la, m la, m la. Alèz. E Alex, yeah. Ou di ke m te ba w enstrimantal, right? Nan ane 2000, ou di m? Yeah, 2000, 2001. Sa vle di, beat sa m te ba w la, li te enfliyanse w, right? Yeah, nou te fè, ou te ban nou si di te gon pakèt beat. Nou te fè mizik la sou Konpilasyon beat pèpè. Yeah, nou te fè l sou Ready or Not. Nou te fè Ti Nèg Revòlte. Ou te konn jwe mizik sa. Lè sa mwen menm, Reggie, Rafine, te gon gwoup Laplèn ki te rele Fusion. A ben, bagay danje monchè. Elias, gon nèg ki di w, gon nèg anba live la ki di w pou poko mouri pou l ka pase anba men w. Degaj w. Yo, n ap pran, E Alix, èske w konnen, èske w konnen antouraj mwen an, m sòti li jou Bon Flo mouri a? Wow. Èske mizik sa se fòse yo fòse w sòti l? Èske l te mikse? Non, non, non. Li te fini nèt? Mwen mikse l nan jou a, Marcel, m sòti jou lanmò a. Sere rès la pou M te wè se yon bon okazyon. Sere rès la pou vandredi. Vandredi ap pi, vandredi ap pi move. Gade. Avan w ale, avan w ale, avan w ale, avan w ale, Freddy, avan w ale, lage Kadachnikov Love pou mwen, silvouplè, frè m. Se yon mizik m pa tande lontan e m renmen anpil. Blèk, blèk. Alix, bay Kadachnikov la non. Tande, epizòd. Freddy gen pou l voye yon kontra pou ou, yon kontra k ap di ke ou p ap ka fè entèvyou jiskaske w fini fin fè entèvyou avèk pa nou an. Ah bon, ok. Mwen se Freddy bòs la. Mwen se anplwaye m ye. Se anplwaye m ye. Sa vle di Freddy bòs. Non, Freddy e bòs mwen. Non, non, Freddy e bòs mwen tout bon, papa. Manadjè Freddy. Freddy e bòs mwen tout bon, papa. Manadjè Papa Zo. M pral ba w volim, m pral ba w volim nan kontra. Sanksyon. Sanksyon, ou pral pran sanksyon. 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 Ebyen, bòs la ap voye yon kontra pou ou pou di ke ou pa gen dwa fè okenn entèvyou jiskaske ou fin fè entèvyou avè nou la vandredi. Yeah, vandredi, paske gen bagay ki pou pale, man. T-Rock sa gen lè baz. Vandredi, wi. Bon, pandan n ap pale avèk T-Rock, patnè k anba, T-Rock, T-Rock k anba live la la, tout mizik yo fèt devan T-Rock nèt. Ok. Yeah. Tout pwojè yo fèt, paske T-Rock te toujou nan studio a. T-Rock much love, Yeah. man. Much love. Big up, Alèz. Ann ale, Freddy. Fon ti kanpe mwen. Èske w konnen nou te gon, nou te fon kanaval? KNP, alepòk, Dat, Dat t avè nou, Dat, Dat te bif, Dat te bif 35 wi. Poutèt 35 te di konsa, poz de grann Katya pikwa. Dat di konsa, yo pa di Katya pikwa. Ou konnen 35 di Dat swa li di bèt bwa a. Dat di yo pa di. Vandredi, vandredi, vandredi. Vandredi. Kite istwa sa. Freddy, gon pati ou di la, m pa konprann li. Depi lontan m ap goumen avèk sa, m pa janm ka konprann lirik sa. Efase rèv ti nèg dimanch 29. Sa l vle di menm? Tankou dimanch 29. Sa k pase dimanch 29 la, se nou kwè nou te gon pou nèg yo te sipoze jwe mizik Asrap la. Nèg yo pa jwe mizik la. So kounye a mwen m fè yon vès m di kankou dimanch 29 li efase rèv tankou e jan nou te mobilize pou mizik lan jwe a l pa jwe a. M pa t janm Rejwe l ankò, rejwe pati a ankò. Wi, m pa t. Dimanch 29. Talè, ki Edner? E pa Nènè? Ki Edner a? Wi. Ah, ok. E sa n ap di. Lè w di nèg yo pa t jwe kanaval la, se te sou Channmas nan pre kanaval, nan pre kanaval Fredi. Yo pa t jwe Asrap. Nan pre, nan pre. Yo pa t woule, DJ yo pa t woule Madan Bruno. Yo pa woule Madan Bruno. Ok. Men DJ Fanfan te ba nou love la yon lè, e pa vre? Yeah, DJ Fanfan te ba nou love. Fanfan te konn woule. Fanfan te konn woule rap kreyòl. Yeah, Fanfan depi l rive bò Holiday Inn nan lage. E sèl Fanfan ki te konn jwe asap. Paske sa, vès sa m fè l tou, se sa k fè m fè m fè vès la konsa tou. Se yon seri de bag nèg yo te bare nou tout kote. Ou wè yo pap pase. Nèg yo te bare nou tout kote. Yeah. Tann mwen, Eliasim, sa k fè w pa t nan Asrap? M pa t, bon epòk m pa plis, m plis nan radyo menm. Eliasim, ou pa t twò fokis sou atis, sou chante, sou bagay. Mesye, lè a chanje, lè a chanje, e 3 zè li ye, mesye, nou Talè, talè, lè a chanje men l tou moute 3 zè otomatik wi. Mesye. Lè a 3 zè. Li moute 3 zè otomatik. Mesye, nou lage cha. Gade, on nèg ka di w sa. 3 zè li, lè a chanje. N ap fini la. On nèg ka di w sa. Ou wè mwen menm, m te konn nan radyo, trè pe de, li trè ra pou m jwe pwòp mizik pa m. Yeah. Nan radyo. A di m gen emisyon lendi a vandredi, lendi a samdi, A di m te ka fè nenpòt inèdtan. Nòmalman, emisyon pou ou te ka fè egoyis, w ap blow up tèt ou. Pa bliye, pa bliye ou gon klasik, ou gon klasik, ou gon klasik wi nan rap kreyòl la. Mizik sa son klasik. Sòlda filozofi. Sòlda filozofi. Yeah, yeah. Lavi m tounen yon konba. Non, mwen, m te pi renmen, m te pi renmen regleman kont. Nalina, bon, n ap kite bagay sa vandredi, n ap kite bagay sa pou vandredi, vandredi, jedi. Wi a la fon, wi a regleman kont. Wi. A te mizik pa m. Wi a la fon, Black Fefe, Skinny J, mwen menm, Dores. Mwen ki mwen a Dores te konn rele, te konn rele de kondane, te konn rele de kondane Mobb Deep. Paske ou tande, men ki la, men rèk. Mwen menm, kòm nou di m, kòm nou di m, kòm nou di m sere, kòm nou di m sere bagay yo, sere bagay yo pou vandredi, mwen menm, fredi, fredi papa. Fredi, e fredi m t ap imite. Mesye, ann kite bagay la, ann kite bagay la pou vandredi, papa. E 3 zè, li fredi yon lòt ribrik. Siwòk, sa k gen la, Siwòk, respè men. Next, Massa Prisma, tout nèg yo kanpe anba live la, big up tout nèg sa yo men. One love, anfòm. Respè mesye. Alright man. Respè. Alright.